Hey guys, kijan nou ye, kijan nou ye? Jodi an se Francisca avèk nou nan Twister to Sisters. Nou ap fè yon ti challenge pou nou, yon konpetisyon. E ale nan comment section nan, fè nou konnen kiyès ki genyen an. E paske li te vrèman pike, fè m konnen kiyès ki 1, 2 oubyen 3, ann nou ale. Okay, so this is the stuff. We're gonna start eating, I guess. Wait, did you show this at the beginning? Yes. We're doing the spicy noodle challenge. Alright. Okay. That's to display. This is Where's mine? It's like Yours is one in is front bigger. of you. This There's one's the no biggest bigger. one. If there's Whatever. big. Talon, we're not ready. No, m ap move li. Oh. Okay, how do I fix this? I don't know how to. I'm a little nervous. What is that? The grass thingy? Seaweed. Kon sa ye, kijan sa rele? Am I gonna show? Gras lanmè, gras, I don't even want this thing. Then you don't have that to. Green stuff. It's there for the design. You leave it there for the design. You don't have But to. I don't need to have design in my plate. Oh. Bon, ou gentan pèdi si w retire, paske nou chak gen balance. No, no, it doesn't come We're gonna with have this to. thing. We're gonna have to squeeze. So, l pa vin avèk li. Squeeze, okay. I Oh, guess. gade kijan m sanble avè manman m la, gade. Gade, m te la bò konsa, mwen fè figi konsa, mwen se ke se manman m ki la, I was like, what? M sezi. Okay. Wait, Mboko, Oh, oh. why do I have so Oh, okay. much seaweed? Because you put it on my plate. I don't eat seaweed. Wait, let me mix mine. Me too. Let me mix mine. Mikse, mikse, mikse. Mix mine. Pou nou kòmanse lè premye kiyè. Eh? Pou nou di ann ale, 1, 2, 3, oubyen ansanm? I don't know. Wait. Not. Uh-oh. I don't know if this is spicy or not. Ou kwè yo di spicy anpil? One, two. Wait, I'm not ready. What the heck? Go, Francine. Oh. Teka. Teka gentan pèdi. Francine. Wait. I don't think Is it a competition? I don't know. Who's eating faster or is it I don't know. who's going to We're quit? just eating. Who's gonna eat it all? Oh. No. This is not spicy. Yo pa spicy. This is normal spicy for me. Oh, mezanmi, menm pye m ap tikele m w ap vin di sa. Bagay sa w al fè. We need a. W ap fè m twalèt, twalèt mwen pa sere. Francine, why I heard, and then you saying it's not spicy. Wrong hole. Wrong pipe. E fini ankò, li mete yon piman sou tèt li ankò. Sa touye la. Pou sa li mete piman sou tèt li a? Ba li mete sou tèt li a. This not spicy. I'm from Haiti, bro. I'm from the Caribbeans. M pa la pou konvèse. Se konpetisyon m ap fè. W ap fè konpetisyon, w ap konvèse. Pi vit ou manje, pi prese. E pa la fè chèlbè pou nan kamera? Ok. Kisa fè chèlbè a? M pa konnen non. Of course, m fè chèlbè. M ap chache mennaj. Po bouch mwen. Just kidding. I have, Sudez? I have sriracha. Li genlè gen soudè, li genlè gen moun k ap koze avè l, li pa di, oh, pa pou bouch mwen woz. Oh, mezanmi. Sou moun la. This is not spicy. It's spicy. Ok, pa pale, cheri, pa pale. Daddy fè homework, ale rete avèk sè w. It's spicy, but not as spicy as I was thinking. I think last time I did it, li pa t gen dlo, li te sèch with the sauce. That's why it was extra spicy. Because right now, Tout zonyon, you know. Right now it's falling off. So we might have to do a do-over. Not today though. Si lang mwen ap pike m. It's supposed to be spicy. You make you the noodle hot noodles make you burn your every noses. I'm obviously gonna She said, win. hey, it's supposed to be spicy. Mwen di, hey, manje a sipoze pike, ou fè bouch ou boule. Present for me. The birthday present for me. What's the birthday present? What's that? Is that gummies? His fish. Yeah. Mwen m ap fè dlo, m fini. Okay, guys, it's not. I'm done. Ou bwè ji a? Pou m bwè ji a? Ou pou bwè ji a? For what? N ap fè lestomak nou fè mal, n ap fè lestomak boule, wi. Men vant mwen gentan ap pete la, m pa ka manje ankò. Okay, then, pa bwè ji a, sè m. I'll drink it and I will win. Ay. The juice? Can't see what you're saying. You want some, Nono? No, that's too spicy. Anhen, wè non, w konnen l pike. This is, wow, where's a flying fish? Timoun. A flying Lang mwen ap mande m règleman. Ji an? I'm good. Ji an se li pike. E bat m ap bat pou l pa kole nan po bouch mwen. Eh, l ap manje chèlbè. I'm good. Say his name. Say his name. What's his name? Flap. I'm good. Flap? Kounye a m pral bwè ti ji m nan. Flap. Ay. Kiyès ki fini anvan? I don't think it was who's going to finish first, was it? Moun ki manje tout moun ki fini avan. Mwen m ap fè dlo. Kiyès ki fini avan? Hello! Hello! Yeah, but I don't have the seaweed in my plate. M te di konsa sa pa ladan. I'm done. Ouh, zòrèy mwen. Mouchwa nan pa fè, al bwè dlo a. M pa bwè, oh, oh. So anyway, I won. Kiyès ki genyen, e pa mwen menm? I won. E pa mwen? No. Yo pa di konsa pou te genyen moun ki bwè nan kòmansman. Yo di konsa ke pou manje tout spaghetti a. And I did just that, okay? I did just that. Oh, timoun, gade ti bouch mwen, gade ti bouch mwen woz, sa se. Finish. But I won. Gade ti bouch nou woz. But I won. Let's just Ice cream. Mwen m ap fè dlo, timoun. But the thing is, me, oh, men m ap fè dlo. Oh, men m ap fè dlo, men m ap fè dlo. Oh, guys. Mwen si dode ti menaj mwen yo. Men m pa fè dlo. On ti kalòt. Ti kalòt. Men non, apre. That's funny. That's funny, Mom. What's funny, baby? Francine. Francine funny? Kote ice cream nan, Francine nan? Oh, kote pa m, pa m, pa m sa? Yes, yeah, yes. Mwen genyen, kiyès ki genyen nan konpetisyon an? Not you. Not mwen. Jalou, jalou, paske mwen genyen. M pa konn fè jalouzi. Ban mwen pa, ban mwen lè pou mwen. Pou nou de. Ban m kiyè. Francine, ban m kiyè pou ice cream. Moun gen ice cream pa yo. Mwen m gentan fouye kiyè m nan pa m deja, men kounye a gon vòlèz ki te gentan pral manje pa m nan. Bondye pou mwen, m te la pou m witness. E pa tout moun gen pa yo, this was pou nou de, remember when I said it? Pou nou de? Pou nou de. Ah, bon mwen de m èske m vle. M di wi, pou di konsa. And then I done said pou nou de. Non, non, eskize mwen pa tonbe cheri a. Let me E pa reklam n ap fè pou brand nan, non. Let me put you on this, bro. Bro. This pineapple, the coconut ice cream. Se pa reklam n ap fè pou brand nan, non, men But it's really good. It will get you feeling right, okay? You guys can't choose this, no, I have. Whatever. Coconut la, bon. M gen coconut la lòt jou. Oh, Francine love my coconut. That's coconut ice cream. I'm a too. Oh, wait, wait. I'm the one too. Hold on. There, taste it. Oh, men pitit mwen an lòt bò ap kriye. Manny, it's the bomb.com. Sa pi bon, right? Oh, sa pase la? Fò sa pa pi bon? This right here, this hits different, okay? You need to buy this. It has these nice little chunks in it, and it tastes so good. Maybe the chunks I don't like. Those little crunchy stuff. I like it. I like the texture. So those two ice creams, they'll have you feeling right. Mete yon ti wonm ladan la, yon ti babekou. Babakou? Babekou? Barbecue? Babekou? Babankou. Mete yon ti Babankou. This one. You're gonna put a picture right here. I don't know what I'm saying. Oh, ou menm ki travay fè sa, Francine? Videyo sa? Kisa? Nou lè you gonna put a picture. Kisa w la videyo You putting picture. M di si ou pral videyo sa, videyo sa pran mi la. Mèsi, mèsi. M pa fè videyo men men, that's why we do it on your phone. Simone, gen videyo, mwen ak Francine. Hey, hey. Hey. Mwen menm ak Francine la, Mayna, nou shoot videyo a, yon konpetisyon. Bagay la depi mwa de novanm, bagay la poko janm ka lage. And that's okay. No, it's not. It's gonna You make me waste my time and energy. Guys, kòm nou sot wè konpetisyon an, fè m konnen kiyès ki genyen an. Si se mwen menm, Mana oubyen Francine ki genyen, ale nan comment section nan, fè nou konnen, ban nou sipò nou, e pote lanmou pou nou, subscribe, pataje avèk yon fanmi, yon zanmi, enterese channel lan, pale yo de li. E m te pèdi anpil nan videyo yo, nan rès nan ti bout lan, e sa k fè l pa fin fini nèt. E videyo sa tèlman chita la lontan, e se pantan m pantan ladan li nan kamera mwen, epi kounye a m di konsa, oh, videyo sa poko poste nan, epi m poste li. Epi m fè voice over an, jodi an la mwen te soti e achte kèk ti plant avèk kèk zanmi. So ke nou ap fonde kèk zanmi nan Oklahoma nou. E ti madanm sa ou wè la, se e moun nou a rele granmè, e fanmi li rele granmè pa, granpapa li. Paske depi nou vini an, se premye moun nou te rekonèt nan zòn nan, ke nou toujou rete byen soude avè nou. Pote lanmou nou pou nou, subscribe, pataje, e mèsi pou sipò nou. Ok, I love you all.